Oh! Ki moun fou sa? Ou kote w jwenn a moun fou sa yo? Ou pa M pa rekonèt fi an non. Ou pa konn ranmase toujou? Ou menm kisa? Oh. Kiyès ou ye? Madanm ou? Wi madanm li. Kiyès ou ye? Èske madanm ou? Wi madanm mwen. Kiyès ou ye ou menm? Kiyès ou ye? Ou pa sonje m nou te kwaze nan plaj lan, Boca Chica? Nan plaj? Oh my God! Ou pa sonje? Sa se mwen k ap sonje w paske mwen k ap panse avè w chak jou. M reve w. Oh my. Ou reve m nan ki kay sa? Oh, ah? Ebyen kanpe dwat. Talè, ban m di w yon bagay. Talè, ban m di nou yon bagay. Nou menm jèn fanm, ou wè m ansanm avèk yon moun, m ap pale, anpi lè fini pou anvi m sou mwen konsa. Ban m di w. Nou te kwaze sou plaj lan, m te salye w, ou te ale. Men fon ti bak, ou pa konnen kowona deyò sè m, fon ti ekate w kanpe konsa, ou koute twòp sou moun. Talè, kisa w di? Sa gen 2 mwa depi nou te kwaze sou plaj Boca Chica, m te salye w, m te pale ansanm avè w. Depi lè a m ap chèche w, m pa janm ka wè w. Oh my God! Pwoblèm yo miltipliye. M sonje vre wi. Pwoblèm yo miltipliye. E pa madam. Se te ou menm? Ya, m bezwen nimewo telefòn ou paske m gon bagay pou nou pale. Kisa? Men pa di menm bagay m sonje ou t ap pale avè m dènyèman an non. Non, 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 non. Depi lè m te kwaze avè w la, nou pa t gentan pale. Ou genlè. M sonje vrèman, m sonje. M t ap sot nan plaj lan epi ou te vin abòde m vrèman. Tèlman m ap chache w. Ban m nimewo telefòn ou. Sorry, bèl madam, sorry. E sa w fè bò isi an la? E nan zòn nan m rete wi. Ban m nimewo telefòn ou. Oh. Ok, m ap mete. M tèlman chache w. Kiyès ou ye menm? E vre. Madanm ou bèl wi. Kiyès li ye? M te kwaze avèk li pandan m t al nan plaj Boca Chica, Santo Domingo. Epi pandan m ap sot nan plaj la, m te wè li te ansanm avèk yon seri de zanmi l. Bon sa l gen la l konn e e e e Se sè m wi. Bonswa, non pa m se Julie. Julie. Ebyen ok. Enchante. G-Max. M ap ekri w tande. Ok, pa gen pwoblèm. Oh my God. Oh my God. Dat m ap chèche ti nèg sa. Oh my God, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Oh Bondye, mèsi, mèsi. Oh my God. Oh, oh. M pral rele nan telefòn talè. Ah, bon jodi a. M konnen w renmen fò wi. Ou konnen m renmen w. Enben poutèt sa menm m ap touye nenpòt zèlvèt ki pase sou chemen m pou ou wi. Men w konnen fò m fè vi pa m tou. M konnen men se mwen k ap ba w fanm pou fè vi w, e pa konsa. E mwen ki te ba w nèg ou a? Ou wè m gen nèg? Ou pa wè n ap plenyen nan tèt mwen m mete l yon kote? Antouka m ale, m al fè. Desann ann ale tande, gen manje lakay la, desann gade, gade. Gade. Kite m la, m ap fè yon ti tan apre sa, lè m desann talè m ap tcheke w lakay la. M ap tcheke w. Enben pa gen pwoblèm, m ap ale. Degaje w retire zèlvèt sa nan lavi m nan depi ti. Dakò. Mesye oh, fanmi gason. Wi, alo Tony. M anfòm wi. Ou vrèman pa konprann sa w ap di m nan. M ap kouri sou 2 mwa m pa janm wè w. Epi w ap vin di m ou pa gen bann madanm konsa, bagay ki konsène w. W ap manje lajan m pote bay bèt ak kòn mwen epi mwen menm m ap kouri sou 2 mwa, ou pa janm ban m anyen, m pa konn pou anyen. Non, bagay la pa fèt konsa. Ban m nan men m, ok ban m berejèn nan mwen menm m a ba ou bann nan. Men pou le moman la cheri bèt a kòn w ap plenyen menm jan ansanm avè m paske m p ap ba w bann nan. Manje lajan m pa fasil konsa cheri. Fò w travay pou sa. Lajan masisi pa manje fasil konsa. Kisa? Avo dèyè bann ou byen mare la, la kòm yon ti granmoun byen nwe. Si w vle gen bann ou, ou konn kisa pou fè. Kòman? Avo dèyè m ba w semèn pou vini, pou plen pip mwen cheri aprè sa pou w ale. Anhan Ahh mwen menm m gentan mete pou banm kote madanm ou rete cheri pou m vini abò dèyè kay la se mwen kap peye l Ah bon cheri m fin pale ansanm avè w m di tout sa m gen pou m di w m ba w yon semèn pou w vin fè sa pou fè a ou pa vin fè l epi wap wè rezilta a Bagay la pa fasil konsa cheri m. Bagay ki ka rive w menm a tout bèt a kòn manche. Men mwen menm m di w bon semèn, m vle w la oswa m ap rive lakay ou a. Abòdè m byen anvi fè sou kabann nan avèk madanm ou an. Abòdè talè mwen k ap peye kabann l ap dòmi an se mwen ki bay li tou. Depi kilè w pa fè bagay ansanm avèk Johnny? M gon semèn m ap m la m pa jwenn anyen m pa fè anyen non. Abòdè ban m di w m gon semèn pou w vin jere m la. Se pou sa la w ap wè kijan m ap ateri lakay madanm ou. Babay m pa gen anyen pou m di w ankò. Cheri kòman w ye? Ou konnen akoz de m pa vle moun konnen m ap rankontre ansanm avè w chak jou. Ou konnen m pa vle. M konnen sa men nou pral chache yon kote pou n chita pou moun pa wè nou pou n pale. Bon finalman kilè w fin a bagay machin sa? So m pa ko konnen. M ap Ou pa konnen? Mwen m bouke ak sa, m poko konnen sa. Li pa osi fasil pou mwen. Li pa fasil pou ou, ou pa pran swen w nan machin. Men m renmen w. Ou renmen m, fè sa ki lojik lan, fè sa ki pa bon pou nou an. Ebyen, ann al chache yon kote lòt bò a n chita pou n ka pale. Mwen di w sa m poko prè. Kilè w ap prezante moun lakay ou? Bon, pa t sa w mete m nan kouri nèt. Èske m poko prè pou m fè sa? M poko prè. Paske fanmi m p ap asepte. Premye fwa w wè de fi gen relasyon? M pa wè sa premye fwa, men fanmi m p ap asepte. Fanmi w p ap asepte se yon jan pou yo konn kiyès ou ye. M pako prè. M on ti jan pè. Epi moun k ap pale de sa. Pandan tout tan sa nou gen ansanm nan, kilè w ap prè? Ou pa janm panse ke mwen menm m fatige, kache nan kwen, ap veye moun pou m al chita yon kote pou m pale avè w? Men mwen m renmen w men akoz de fanmi m pa ka fè tout bagay. Ou pa toujou tande nan lanmou gen sakrifis? Ki sakrifis ou fè ou menm? M konnen m pa vle pou moun konnen, m konnen m pa vle fanmi m konnen. Men fò w ka pran pasyans pou mwen, m ap fè sa. W ap viv bouch lasosyete. Men ou konnen lè je moun yo sou ou, y ap panse nenpòt bagay de ou e y ap pale. M pa renmen lè moun ap pale de mwen. Yo k peye bil ou? Non. Lè w grangou konn al di yo grangou? Kou sa di menm. Kou a pa di. Ou jis pa vle rann bagay la fasil. Pou ou, li fasil paske ou afiche w menm tout moun konnen. Mwen menm pa gen moun ki konnen, sèl mwen ki konn tèt mwen avè w. Ou menm ou pa pè, mwen m pè. E fanmi m ki dèy do m yo. Ou konnen gon tan mwen pou vin ap bouke? M pa kwè. Ou si sa? Paske pandan ou tande lanmou sesi lanmou sela, lanmou gen limit. Gon kote mwen pou vin ap bouke. Men cheri fò w konprann, se sèl ou m genyen, se sèl avè w m ye, m pa gen pèsòn. E si fanmi m ban m do? Poutèt sa. Li la pou mwen? Enben ok, m ap eseye, m ap kòmanse pa manman m, aprè sa m ap pran papa m. Paske moun sa yo di anpil, yo, m pa kwè kisa, m pa konnen kijan y ap aji. Ok. Cheri nou fè anpil tan ap pale la, poukisa n pa al nan otèl? Men se yon bèl ide li ye cheri, men m gon bagay m pral pote ale bay yon moun, m ap fè, m ap rele w, epi pou nou ka ale. Ok, pa gen pwoblèm. Enben, sa n ap fè? Ou pral ou pa pran m? Wi. Bon, m poko janm ka kwè bagay sa non mwen menm. Bon, pou masisi an gen kè l al mare mari mari fi a, l al pran bann mari fi an, pou nèg la gen madanm nan kay, kounya la pou l al pran bann nèg la. Bon masisi ki jan de moun yo ye? Gade mwen menm nan ti tè studio a la cheri. M poko janm ka jwenn yon vakabon la pitit, pou yon vakabon ap tekil mwen cheri, pou vakabon ap banm tout sa m bezwen. Epi pou fi a gen, m pa ka konprann zen sa mwen menm, banm kanpe toujou pou m pale mwen menm. Oh! Talè banm met pou masisi an. Kounya la, kòman zen sa ye la menm? Kòman, kisa fi a pral fè la menm? Kòman fi a pral fè pou l ka bay nèg la bann nan mezanmi? Masisi ap degaje l. E pou masisi an degaje l cheri. Oh. Oh. Bagay sa twòp pitit. Zen an twòp, zen an melanje nan menm. Zen an konsa, konsa, zen an melanje. Oh! Ki zen sa? Jodi a m pa fè cheve non. Talè pou gwo jodi a la, m poko menm wè anyen, m poko anwo, m poko anba, kounya la pou moun ap vin frape pòt mwen pou studio, m pap fè cheve. Antre non moun nan. Oh, apa ou pitit, avanse non, vin chita. Sa fi a gen bèl konsa. Mwah, mwah, sista. M la m poze. M chita mwen menm. Fon chita non pitit, pa vin pale madivin mal la non. Se kote kote krèy parèy ou yo. Ki krèy sa pitit? Medam ou yo, e pa m pa wè yo nan baz la. A la pitit, medam yo ap okipe m dyaspora yo sèm. Chita, n ap pale wal pou pale brase kò w. Oh oh, m vin lakay ou. Pa fè jan de fi sa w che. Men talon ap rache nan pye medam. Wi sèm, de kisa w vle pale a? Pitit banm baw yon zen, yon ti madivin. Chita oh map bal zen kanpe, ou byen renmen sa. Ou konnen depi se sè menm kwè map pale nou byen de medam yo chyen fòm bat ti lang mwen sou yo manman. Ti madivin nan cheri mwen. Manzè pran pòz se gason li ye epi tou son fanm li ye lap koupe yon lòt fanm parèy li, se li menm ki abiye an gason. Mwen m tèlman pa vle wèl. E sa sa gado sèm. Mwen pa ka wè moun sa yo. Ou pa ka wè moun sa yo che moun yo ap fè vi ou menm wap fè vi paw. Ou pa ka ap di konsa ou pa ka wè moun sa yo. Yo ap bat mwen pou yo. Oh gade matlòt mwen. What's non sa? Oh! Oh, mesye, ou pa ou frape m? Mesye? Kisa w ap di mesye a? Oh, oh. Ou pa wè nan je w? Oh, e pa mesye w ye? Non, m pa mesye cheri. Kisa w t atann? Sa w ye? W ap gentan konn kisa m ye tande cheri. Ebyen, se yon fanm menm jan avè m? Plis pase w bebe. Oh, oh! Oh, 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 oh. M poko janm sezi konsa non. Oh, oh. Monchè ap frape m kounye a fè m konnen pa mesye. Eh eh. Ou poko wè cheri. Nèg ou a e nan menm li ye. E pou sa Johnny pa vle vin dan ak e sant matlòt mwen an. E sa kap manje lajanm nan. Ala de kaka. Ou gen pou wè yon bagay. Oh, bagay sa kòmanse toumante m wi. M poko wè kòman pou m rive sou Gmax. M genlè pral kòmanse pa di l frè ankò, m ap di Gmax. Pou l ka konprann kote m vle rive. Paske, li pa bon frè m. Li pa bon frè m. Li pa konn. E m te fè manman m pwomès. M di l m p ap repete koze sa. M pa ka sipòte ankò. M renmen l, li pa ka rann li kont. M pa vle kenn fanm pou li, li poko janm ka rann li kont ke se renmen mwen m renmen l, e pa gen kenn fanm k ap antre nan lavi l. Se sou fiyèl mwen y ap pase. M ap ret la sou ti koze bèl sè, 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 chak sè k vini, m voye yo anlè m pa atrap yo. Pa gen kenn sè k ap antre bò isit la. E m konn frè m, se pou mwen pou l rete. Uhmm. M wè l dènyèman, m di l vin lakay la. Ann ale. Li di m o non, kite l, bagay sesi sela. M al nan tout kwen l ap mache chèche bouzen yo bay pou Ayli a, m gentan touye kaka sa lontan m lage l nan yon twou. Kite l kontinye chèche. Ni li ni grimas zanmi l nan, M fann sa yo lontan, lontan, lontan. Kite l kontinye chèche. Lè w ap fini pa rann li kont, bouzen an disparèt. Epi m pral fè tèt li tou, m ap fè l konnen bouzen an sove a yon lòt nèg. E toutan yo di se vole l ap vole sou tout do kay, li pa janm kwè. Pa di mwen, mwen jwenn yon lòt ti grizèt ki hihihihihihi. Ok! Ou mèt vini cheri, ou mèt konnen se bon kote w ap antre, vini. M ap ba w bèl love. Nou tout ap pase anba men m. Pa gen youn k ap rete, se mwen k ap rete pou nèg sa cheri. An! Pou m pase tout mizè sa yo, gade bèl ti jwèt lè nou piti n ap fè ansanm. Chak lè m gade w, manman m te di m yon bagay de ou. Sa l ye la? Manman m di m pa t di sa paske m te pwomèt manman m m pa t ap di sa. Sa l ye la? Ay non, m te gentan pwomèt manman m m pa t ap di sa. Ah, e pa sè m ou ye? Wi, e sè w ye, men m te pwomèt manman m sa deja. M di sa, e patnè nou ye sè m. Ou pa bezwen ap siye m bagay. Ah non, m pa t ka di sa. Moun sa? Fi sa te di m l ap vin la, ou kwè se li k rive la? Ah! Ma chérie! Pitit! Koman w ye? E pa mwen. M ap antre la, m pa menm si ke se nan pòt ou a m ap antre vre non. Ou tèlman pa vin pa mwen. Ah chérie, ou konnen. E pou m chita wi. Chita sa lakay ou. Gade! Ou pa manke vin bèl tou pitit. E ou menm sèm, sa w ap pran fò anfle konsa? Sa k konnen? E ou konn sa k bèl la ou anfle ou pa gen vant se lò ki konsa. Hey! Bon, sa k regle menm pitit? E pa mwen, jan w wè m t ap di w la sèm nan telefòn, se zen sa k ap tiye m la. Men gon bagay m poko janm ka pale. Kisa li ye? Pase m te fè manman m pwomès m poko ka di bagay la, m pa ka pale li a pèsòn. Men w konnen m fè w konfyans men sèm si w trayi m tousa men w konn kiyès ki ye. Ah pa fè sa, dat nou zanmi m janm trayi w? Ou konn kiyès ki ye. Ah machè, pa fè sa. Bon kisa, di m kisa w konte fè nan ka sa? An reyalite, nèg la pa frè m vre. Ah bon? Nèg la pa frè m. Tout chè, tout plim moute sou do m sèm. Ebyen di m kisa w fè si w konnen kounya l pa frè w. Men l pa konnen. Se mwen ki konnen. Tout ti jwèt nou, tout ti bagay nou, tout ah. Ebyen cheri banm di w sa pou w fè. Se fanm ou ye. Ou konn tout ti piwèt pou w fè devan misye pou w fè misye atire de ou. Li Fè misye renmen w. Li renmen m, men se pa nan sans mwen vle a. L ap fou pou mwen nan sans sè mwen menm m pa bezwen tout bagay sa yo. Je l poko janm kale pou l wè. E mwen menm pa gen yon sè l ap mennen ban mwen m ap bezwen. Ebyen banm di w, banm ba w lòt opsyon. Opsyon mwen wè ki pi fasil antanke frè e sè, li konnen se sè ou ye, e se sè ou. Ou konn sa pou fè? Se envite misye vin fè yon de twa jou avè w nan kay lan. Sè m, m gentan eseye.